Bonjou, bonswa, salut, e se Dob Zòrèy w ap koute Dob Zòrèy Info. Mezanmi, nou pral bay non on grenn moun nan Chili ki tèlman ap mache sal. Nèg sa moute kò l anpil sou Facebook, anyen serye l pa ye. Nèg sa ap mache sal anpil epi pale moun Chili mal. Pale moun Chili mal sèl sa l pwòp pandansetan se Chili li ye. Lòt jou yo voye foto misye ban mwen k ap plante tomat. Enben ban m site non l la. E Davenzo, Davenzo ou pa anyen nan Chili. M tou di w sa la, ou pa anyen Davenzo pa moute kò w. Yo gen dosye w. Dob Zòrèy Info gen dosye w. Mezanmi, mezanmi, enflamasyon ki fenk tonbe. M gen non 3 nèg la k ap moute kò yo Sendomeng epi y ap pran pòz yo, anyen serye yo pa ye. N ap tounen apre poz la. Ok, ok. Men non 3 nèg yo. M pa nan kache men voye wòch. Premyèman nou gen Marco Boy le comique. Sa anyen serye l pa ye Sendomeng. E dezyèmman nou gen CR7. Oh oh. Sa pa anyen menm. Anyen l pa ye. Epi twazyèm nèg lan, se yon nèg ki moute kò l anpil sou Facebook. Jay Hudson. Bon nèg sa, bon, m t ap di lòt yo pa anyen, sa menm yon vigil nan anyen l pa ye. Pa bliye, depi nou wè ti chat sa, nou mèt konnen se Dob Zòrèy. Enben, se enfòmasyon sou enfòmasyon ki pral tonbe la. Ret branche. Mesye dam, Dob Zòrèy ap enfòme nou ke Jay Hudson nan prizon. E sa ki koz prizon misye se paske li al kase yon bank pou yon ti dam, pou yon limena pwèl chèvwèt yo rele Tamou Love, ki te bezwen telefòn 10 000 pèso pandan se tan malèrèz la deboumouda l. Li voye Jay Hudson. Li voye Jay Hudson al kache bank lan pou li. Jay Hudson kòm gwo vòlè, li fè wout anba tè. Pandansetan, mwen menm, se mwen ki te konn kou a, mwen konnen l trè byen, mwen menm Dob Zòrèy m konn kou a. M ki fè lapolis al bare misye anba tè a. Anba tè a, anba tè a misye ap pase, m fè yo kwaze misye, epi yo met men sou misye. Dit, epi tou, yon nouvèl m ap tou voye bay Tamou Love. Telefòn 10 000 pèso sa, ou p ap jwenn li. Ou a deboumouda w, Jay Hudson a deboumouda l tou. Telefòn 10 000 pèso sa, ou pa.